Bonjou, bonjou. Donk, mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan pou m kapab eksplike w yon ti kras plis de konpayi an ki se TLC, Total Life Changes. Konpayi sa li menm li vini pou l kapab chanje vi tout moun ki patisipe ladan l nan nenpòt fason, kit se kòm kliyan, kit se kòm sosyo. Men ou menm konnen se sosyo a ki enterese w, paske ou vle fè kòb, ou vle chanje vi w. Donk, konpayi sa, TLC an, li gen plis pase 21 an depi l ap travay, se yon konpayi amerikèn ke li ye. Li gen santral li nan Michigan, Ozetazini. Epi anndan konpayi an, nou gen yon pakèt pwodui. Nou gen pwodui soti pou moun k ap fè espò, vitamin, pou cheve. Nou gen pwodui pou moun ki bezwen pran pwa. Nou gen pwodui tou pou moun ki bezwen pèdi pwa. Epi nou gen pwodui pou cheve, zong, savon, eksetera. Nou gen yon pakèt pwodui. Donk, ou menm, chak fwa ke w vann yon pwodui, ou fè 20 dola ameriken sou plas. Imajine w si w vann 3 pwodui nan yon jounen, ou fè 60 dola ameriken sou plas. Si w vann 5 pwodui, ou fè 100 dola ameriken sou plas. Imajine w si w vann 10 pwodui menm, ou fè 200 dola ameriken. Donk, imajine w kounye a, si w vann 10 pwodui pa jou, pandan 30 jou, ki se yon mwa, ou fè 6000 dola ameriken. Donk, konpayi an peye w kòb ou sou plas. Epi, nan konpayi an tou, gen 5 fason ou kapab fè kòb. Sa m sot eksplike w la, se vant dirèk, kote ke yon moun li achte sou link ou an, paske nenpòt kote moun nan ye nan mond lan, li kapab achte, paske se yon link ou genyen, se yon shop online. Donk, nenpòt kote moun nan ye, li kapab klike sou link ou an, l achte. Se youn nan bagay ki te fè m vrèman, vrèman renmen konpayi an, ki te fè m antre ladan l tou. Paske m te wè ke pandan m chita lakay mwen, pandan m nan chanm mwen, pandan m ap travay nan travay mwen tou, nan biznis mwen, kote w ye, ou kapab annik ba yon moun link ou an, epi depi moun nan klike sou li, epi ou menm ou fè 20 dola. Donk sa pral depann si moun nan achte 3 pwodui, 4 pwodui, 5 pwodui, ou miltipliye l pa 20. Donk sa te vrèman atire atansyon m ki te fè m antre nan konpayi an. Donk dezyèm fason ke ou menm ou kapab fè kòb anndan konpayi an, lè ou menm ou achte pwodui an gwo tou, donk ou kapab al detaye l bò lakay ou, epi ou kapab vann li. Pa egzanp, mwen menm la, mwen achte yon stòk pwodui, donk mwen vann li avèk yon lòt pri, kote ke m kapab fè yon benefis sou li tou. Twazyèm fason ou kapab fè kòb anndan konpayi an, se lè ke ou menm ou pale avèk yon lòt moun de konpayi an, moun nan enterese, l bezwen fè kòb tou. Donk konpayi an peye w paske ou te fè yon moun antre anndan konpayi an. Li kapab peye w soti 40 dola, rive jiska 500 dola, depann avèk ki pakè moun nan li menm li te antre nan konpayi an. Twazyèm fason ke w kapab fè kòb, se ke lè moun sa yo yo menm, ke w te pale avèk yo a, yo pale avèk lòt moun, lòt moun yo yo menm tou, yo antre nan konpayi an, donk ou gen yon pousantaj ke ou menm ou fè pou sa. Donk tout moun sa yo ki ap antre nan konpayi an, moun sa yo vin anndan ekip ou. Donk lè w gen yon ekip ki ase gran, ou kapab vin genyen ran, genyen level anndan konpayi an. Donk lè w vin genyen nan katriyèm ran, ou kapab, ki rele national director oubyen direktè nasyonal. Donk ou kapab gen chans pou genyen 1500 dola ameriken chak mwa ke konpayi an ap ba ou, tout tan ke ou menm ou rete nan pozisyon sa. Donk se yon bagay ki vrèman, vrèman ekstraòdinè, kote ke mwen menm m ap panse, m di, wow, pou valè moun ki genyen nan peyi an, pou valè moun ki genyen nan rezo sosyo, pou valè moun ki bezwen pèdi pwa, se yon bagay ki vrèman, vrèman alamòd kounye a. E te nou an vrèman efikas, nou gen yon te ki rele Yasote, se li menm ki vrèman, vrèman alamòd la k ap mennen. Epi nou gen yon lòt gout ki rele rezolisyon tou. Gout sa a li pèmèt moun pèdi pwa yon liv chak jou. Donk imajine w, donk lè moun yo kòmanse konnen pwodui sa a, yo wè pwodui a efikas, y ap toujou kontinye achte, k ap pèmèt toujou fè kòb ou menm. Donk pou antre nan konpayi an, li vrèman, vrèman fasil. W ap sèlman bezwen 20 dola ameriken pou kapab gen shop online ou an. Epi, w ap bezwen pou achte yon premye pakè pwodui kote ke w ap kapab tou kòmanse. Imajine w ta pral fè yon boulanje, ou t ap bezwen achte farin sou plas pou w kapab kòmanse fè pen an. Donk se konsa anndan konpayi an, lè w fin enskri pou 20 dola, 20 dola se pou w kapab gen shop online nan, plis ou bezwen tou achte yon pakè pou w kapab kòmanse biznis lan. Gen pakè tout pri soti 110 dola. Pakè 110 dola li menm li gen 10 pwodui, ke pwodui sa ou kapab revann yo, pou kapab non sèlman antre kòb ou te depanse a, men tou pou kapab fè benefis, men pou kapab ou menm tou konsome pwodui, pou kapab wè kijan pwodui yo ke menm yo bon. Gen pakè 220 dola, gen pakè tout pri. Donk ou kapab chwazi pakè ki pi ale avèk bous ou an, pou kapab achte li. Donk se sèlman sa, depi w fin enskri la kounye a, mwen menm, m ap pran w an chaj pou m kapab mete w nan ekip mwen, pou m kapab ede w, pou m kapab vann byen rapid, m ap montre w kòman pou w sèvi avèk Facebook, pou w kapab vann sou li, e tout lòt rezo yo tou. Donk fè m konnen si w genyen kòb sa a ke m sot di w la la kounye a, nan peso chilyen aktyèlman la akoz de dola, kòb sa a l kapab anviwon 142 000 peso. Donk fè m konnen si w gen 142 000 peso a la kounye a la, m ap voye link lan ba ou pou w kapab enskri kounye a epi pou nou kapab derape avèk biznis lan, pou w kapab kòmanse fè kòb. Epi nou felisite w tou, nou felisite w si w antre nan gwoup lan, se paske ou se yon moun ki renmen siksè, se paske ou se yon moun ki renmen pwogrè, ki vle fè kòb. ansanm avèk telefòn ou tou. Donk nou ap pwofite salye ou epi fè ou konnen ke TLC se yon konpayi amerikèn ke li ye ki gen deja plis pase 21 an depi ke li ap fonksyone. Donk lè ou antre nan Team Julie an, w ap kapab fè kòb avèk telefòn ou, 5 fason lè ou fin enskri, ou lanse biznis ou ansanm avèk TLC. Donk, lè ou antre nan biznis lan, konpayi an li menm li pèmèt pou kapab gen pwòp biznis pa ou, jan ke mwen di w lan. E nan mwens ke 5 minit, tout Team Julie an ap ede ou pou ou kapab antre nan gran fanmi sa, epi pou kapab kòmanse fè lajan. Donk, kijan ou pral fè lajan anndan Team Julie an lè ou menm ou antre? Donk, premye fason pou kapab fè lajan ansanm avèk nou, se lè ke ou menm ou fin antre ou lanse biznis ou an. Donk, konpayi an li menm li ba ou yon website, li ba ou yon shop online. Donk, lè ou nan Team Julie, ou gen website pa ou, ou gen shop online pa ou. Kote ke chak grenn pwodui ou vann sou website ou an, ou menm ou fè 20 dola ameriken. Donk, imajine w nan yon jounen, si ou vann yon grenn pwodui, ou fè 20 dola ameriken. Donk, si ou vann 10 pwodui, ou fè 200 dola ameriken. Donk, si ou vann 10 pwodui chak jou pandan 30 jou, donk ou menm ou fè 6000 dola ameriken ke ou menm ou mete nan pòch ou. Donk, dezyèm fason ke ou menm ou kapab fè kòb nan biznis lan, se lè ou kòmanse ap pale avèk lòt moun, ou rekòmande yo biznis lan pou yo menm tou yo kapab fè biznis lan. Donk, konpayi an li menm li peye w soti 20 dola ameriken rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa ke ou pale ansanm avè l la li menm li pran pou li kapab kòmanse biznis pa l la tou. Donk, nou gen yon pakèt pwodui ki 100% natirèl. M vle ou mete sa nan tèt ou pou pran atansyon ansanm avèk sa. Tout pwodui nou yo 100% natirèl. Donk, yo ede ou pou kapab pèdi pwa, yo fè w ale nan twalèt pou kapab jete grès, pou kapab boule grès nan vant ou. Nou gen pwodui pou kapab fè w pran pwa, nou gen yon miltivitamin ki rele Nutra nan Shop Julie an, kote ke lè w pran yon bouchon, li egal ansanm avèk 10 plat salad. Donk, konpayi an tou, li ba w fason pou kapab fè kòb, se lè ke moun ke ou menm ou mete yo, yo menm yo pou yo fè biznis pa yo, yo menm tou yo pale avèk lòt moun pou yo kapab fè biznis pa yo tou. Donk lè sa ou gen yon lòt pousantaj kòb ke ou menm ou fè tou. Donk senkyèm fason ou kapab fè kòb nan biznis lan, se lè ke ou menm ou pran yon ran ou ki rele direktè nasyonal. Donk lè ou nan ran sa ou fè 1500 dola ameriken chak mwa ansanm avèk biznis lan. Donk deja nou di w byenvini nan Team Julie an, n ap kontakte ou pou nou kapab ede ou lanse biznis ou an, pou kapab fè shop online ou an, epi pou kapab kòmanse fè lajan. Tout sa nou fè nan biznis lan se pwomosyon, se marketing, tout tan w ap fè plis pwomosyon, donk w ap jwenn plis moun ki ap achte sou website ou an, pwodui nou yo trè efikas yon lòt fwa ankò. Donk w ap jwenn moun ki ap achte, donk w ap jwenn moun ki ap di w, mwen bezwen antre nan biznis lan pou ou menm pou kapab fè kòb. Donk Coach Douli, li la, nou gen yon lòt gwoup ke nou fè pou moun ki deja lanse biznis pa yo an. Donk nou pral mete tout moun ki antre nan biznis lan, ki lanse biznis yo ansanm avèk Julie, nou pral mete yo nan lòt gwoup lan, yon fason pou kapab kòmanse fè fòmasyon pou yo. Paske se pa sèlman antre nan biznis lan, men se antre nan biznis lan pou nou fè fòmasyon pou ou, pou ka konn kijan pou pale avèk moun, pou ka konn kijan pou vin yon lidè, pou ka konn kijan pou kapab ede lòt moun ki nan antouraj ou, pou yo kapab chanje vi yo, menm jan ke vi nou tout la ki sou gwoup lan li pral chanje. Ale sou IG, follow Julie Official, and then order pa w la. Order l paske li bon. Ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou menm ki nan diet, ou menm ki bezwen apeti w koupe, pou pa manje twòp depase vant ou, al follow ti pitit la. Epi l ap ba w tout enfòmasyon. Paske m kòmanse jwenn rezilta pa m nan. Peace. Bonswa, bonswa tout moun. Se Julie ki antre lakay ou maten an pou l ba ou yon ti esplikasyon sou sa ki TLC. Mezanmi, si w bezwen fè lajan, ou chita lakay ou nan moman an la, ou p ap fè kòb, sèlman ekri m sou nimewo telefòn mwen, m ap fè w fè lajan. Mwen pral fè w fè lajan, mwen pral fè w fè kòb. Paske TLC bay anpil posiblite pou fè lajan nan TLC. Si w annik chita lakay ou, pa p regle anyen, ou gen telefòn nan men w, sèlman ekri m sou nimewo WhatsApp mwen oubyen ekri m sou Instagram mwen ki se Julie Official oubyen Facebook mwen ki se Julie Official, ekri m, m ap montre w kijan pou fè kòb nan TLC. Si w gen vant ou gwo, ou gwo, ou pa ka kase, ou pa ka retire grès nan vant ou, ou bezwen sexy, ekri m, te TLC yo vrèman efikas, y ap ede w anpil. Si ou mèg, ou pa ka gra, ou pa ka gwo, ekri m, m ap fè w achte medikaman ki pou fè w gwo. Depi ou vle antre nan biznis lan, ou vle antre nan fanmi TLC, ekri m, m ap mete w nan fanmi TLC pou fè lajan. Ou gen dwa chita lakay ou pa fè anyen, men ou gen telefòn nan men w. Avèk telefòn ki nan men w nan ka fè kòb. TLC bay yon pakèt posiblite pou fè lajan. Nan kenenpòt peyi ou ye nan mond lan, ou ka fè kòb nan TLC. Si w vle ret a vant ou gwo, se ou k vle. Si w vle ret zopope, ou vle ret sexy, ou pa gen vyann sou ou, se ou k vle. Paske gen anpil posiblite pou fè lajan, pou fè kòb, pou ka desann. Ok, vin eseye mezanmi, vin eseye, vin eseye, vin fè lajan, vin fè lajan. Paske nan moman an la mwen m ap byen pase, m ap byen pase. Lè m di nou byen pase a timoun, m ap byen pase. Ki travay? Imajine w m chita lakay mwen nan yon telefòn, nan yon semèn m fè 1000 dola, 1000 konbyen dola? Men wi, 1000 konbyen dola? Men wi, 1155 dola nan yon semèn mwen fè. Sa vle di, ou menm ki pa fè anyen, vin nan biznis lan, vin fè kòb. Ok? Ciao! Thank you Julie, mwen jwenn te an, mwen resevwa li maten an e m byen kontan rantre lan TLC. Merci. Thank you boo, thank you so much. M fèk jwenn yo la. Yo te pote yo lakay la pou mwen. Thank you, thank you again. Ok boo, thank you.